Kòman ou kapab kreye yon kont Multicaja? E kisa ki yon kont Multicaja? Yon kont Multicaja se yon kont ke ou kreye si w ap viv Chili pou ou kapab rechaje kont PayPal ou. Kont PayPal lan ki se yon kont ke ou kreye pou kapab achte online, pou kapab achte sou entènèt nan kèlkeswa peyi a. Si toutfwa ou poko gen yon kont PayPal, m ap envite w al gade yon ti videyo ke nou te fè. Pandan m ap pale la menm, gade anlè tèt videyo a, w ap wè yon ti i ki parèt, w ap klike sou li, l ap mennen w dirèkteman nan videyo ki esplike w kòman w kapab kreye yon kont PayPal pou resevwa lajan oubyen pou achte sou entènèt. Oubyen tou ou ka ale nan deskripsyon an, w ap wè m ap kite yon lyen pou ou, w ap klike sou li, l ap mennen w dirèkteman nan videyo sa. Multicaja se yon kont, si w ap viv Chili ou ka itilize l pou w peye nenpòt bil, keseswa te bil kouran, bil dlo, pou rechaje telefòn ou, pou peye bil entènèt, etc. Men, videyo sa m ap fè la, li baze sou kòman w kapab kreye l pou rechaje yon kont PayPal. Li senp, w ap jis ale sou Google, w ap tape www.paypal, padon, w ap tape www.multicaja.cl. Lè w rive la, w ap desann anba kote ki make Multicaja PayPal. W ap jis klike sou li. Imedyatman w klike sou li la, yo ba w 2 opsyon kote ki make Iniciar sesión, se pou moun ki genyen kont lan deja. Si toutfwa w poko genyen l, w ap klike sou kote ki make Regístrate. Ou klike sou li. Imedyatman ou fin klike sou li la, w ap desann anba kote yo ba w opsyon la anlè a kote yo di w Comprar con PayPal. Pou kapab kreye l, w ap jis klike anba la. Klike la. Imedyatman w klike la, yo mande w èske w gen yon kont PayPal deja. Si ou genyen l, w ap klike sou Sí, tengo. Si w pa genyen l, w ap klike sou No tengo. But, etandone ke ou genyen kont PayPal sa deja, e si w poko genyen l, m ap envite w kounye a ankò, w ap wè yon ti i sou tèt videyo a pandan m ap pale la, w ap klike sou li pou w al gade kòman w ka kreye yon kont PayPal. W ap klike sou Sí tengo, lè w fin gen kont PayPal la. Epi y ap di w pou ajoute email ke ou genyen sou kont PayPal ou a, pou Multicaja ka asosye ansanm avè l. Pa egzanp la, mwen menm, mwen ajoute email sa. Lè m fini, m klike la. Lè m fin klike la, anba la, y ap mande m kèlke enfòmasyon. Y ap mande m nimewo root mwen. La, ou mete nimewo root ou. Anba la, yo mande w nimewo seri dokiman, ki se yon lòt nimewo w ap wè nan kanè chileno ke w genyen an, w ap wè nimewo a akote, kote ki gen dat de nesans ou an. La, yo mande m non, yo mande m prenon, yo mande m fecha, ki se dat de nesans mwen, yo mande m sèks mwen. Epi anba yo mande m nan ki rejyon m ap viv, ki se tou depan de ki rejyon w ap viv la, si se rejyon Valparaíso, si se rejyon metwopolitèn, etsetera, etsetera. Lè w fini, ou tounen anba la yo mande w nan ki katye w ap viv. Pa egzanp, mwen menm m ap viv nan katye Martínez de Rosas, etsetera. La yo mande w direksyon, nimewo direksyon ki se nimewo kay ou a. Pa egzanp, mwen menm se 36 68. Anba la yo mande w si se nan departamento, si se nan depto oubyen si se oficina, ou mete kote w ap viv lan. Anba la, yo mande w nimewo telefòn ou, ou jis ajoute nimewo telefòn ou, pa egzanp, anba yo mande w si w gen yon paj wèb, li pa obligasyon, men si w genyen l ou ka mete l. Epi la, yo pral mande w enfòmasyon kont bank ke w genyen an. Se pati sa ki pi enpòtan. Lè w rive la, w ap seleksyone bank ou genyen an. Pa egzanp, e Banco Estado. Paske majorite Ayisyen itilize Banco Estado, ou jis chwazi Banco Estado. Yo mande w ki tip de kont ou genyen, si se cuenta corriente, si se cuenta de ahorro, si se cuenta RUT. But m konnen majorite Ayisyen gen Cuenta RUT, ou klike sou Cuenta RUT. Lè w rive la, yo mande w nimewo RUT la. Ou ajoute nimewo RUT la la. E Cuenta RUT. Yo pa ban m aksè pou m ajoute l la. Ou desann pi ba. Yo mande w pou kreye yon clave multicaja. Ou kreye yon clave nan gou w. Pa egzanp, mwen menm mwen mete Slay. Mwen mete Slay. Ok, mwen mete Slay. Lè m fini, m desann anba la, m konfime kòd sekrè m nan. M mete Slay ankò. Yo mande m la kounye a pou m seleksyone si m vle resevwa boleta oubyen factura elektwonik mwen. Ok. Ou jis kite l jan l ye a, epi ou desann anba ou klike sou asepte la, ou klike la. Ou fin klike la, ou klike sou je ne suis pas un robot, jis pou yo ka wè ke ou pa yon wobo. Epi kou fini, ou klike sou kontinye. Etan done ke mwen menm se montre m t ap montre w kòman w ka fè l, paske mwen pa genyen yon kont vrèman ke m ap kreye, paske m gen kont lan deja. Imedyatman ou fin klike sou kontinye, kont ou an li deja kreye. Se te yon plezi pou m te pote ti videyo sa pou ou. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne ak chanèl la, pataje videyo nou yo avèk lòt moun pou kapab ankouraje nou toujou pote ti videyo pou ou.